Hello everyone. Today I have a brand new topic to introduce to you guys. And jodi a, m pral montre nou kijan pou nou kapab pran grenn nan nan yon pòm epi pou nou plante li. E lè nou manje yon pòm konsa, lè nou vrèman bon, li vrèman dous, li vrèman crispy. Epi ou ta renmen gen pye a. Ebyen, jodi a, m pral montre nou kijan pou nou gen pye a. And li vrèman fasil. M ap montre nou step by step how to take the seed from a green apple or any other apple for that matter and plant it right in your backyard. You have your own apple tree. So, sa w ap bezwen, well, se pòm lan. Ale nan supermarket la achte li. W ap bezwen yon knife, yon kouto, yon ti moso napkin, and avèk yon ti Ziploc bag. Ti bag nou mete sandwich yo lè nou pral travay, n ap bezwen. And plus, n ap bezwen yon spray, yon bottle spray, pou nou mete dlo ladan. And talè m ap montre nou sa pou nou fè ansanm avèk li. Apre sa, se koupe pòm lan. Men fò koupe li pou pa domaje grenn nan anndan li. So, n ap koupe l sou kote. E m ap montre nou kijan pou nou fè sa. Alright. So, se konsa pou nou koupe li pou nou pa domaje grenn nan anndan li. Ou ka gade anndan la, ou wè ti grenn pòm lan anndan li. The apple seed, this is the seed that I'm gonna use to have my own apple tree. And you could have your own also. So, koupe l sou kote l. And try not to damage the seed inside it. And then poke a hole on top of it. And all you gotta do is, and the seeds are coming. You'll take the knife and very gentle take the seed out. All right. Okay. Right now, these are the seeds. I got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And that's like seven seed. And plus, I did open another apple. I got four seed in it. So I'm gonna put all those together. M ap mete tout grenn yo ansanm epi m ap montre nou step by step. Premye step lan, se retire seed lan nan grenn pòm lan, without damage it. And the next step is to sterilize it and put it in the napkin and put it in the plastic bag and store it. Alright, the way you sterilize it is just pran yon ti dlo nan spray lan, ou just flite li, epi ou mete l nan napkin nan, ou flite grenn nan avèk dlo an, epi ou pran napkin nan, ou kouvri l an de. Ou kouvri l an de. E ou kwaze l, byen kwaze. And ou pran ti dlo toujou. Ou mike l toujou. Okay. Now the next step is to put it inside the bag. Ou mete l anndan jelatin nan. Alright, ou mete l anndan jelatin nan, epi you put it in a safe place. You store it in a safe place. Lè w fin mete l nan plas la, and just mete atansyon sou li pou nou wè si l ap grandi, si l kòmanse leve anndan bag la. Alright, so. This is it. The seeds inside the bag. Ti grenn yo anndan bag la. So, m ap mete dat sou li jodi an. M ap mete dat jodi an sou li, ki se 19 jiyè 2020. N ap kontinye konte li. Alright, remember these guys? Nou sonje yo? Jiyè 19. Mwen te pran yo nan anndan pòm lan e mwen te mete yo anndan bag pou m fè grenn nan leve. Okay, so today we're gonna find out si grenn nan pouse kote m te mete l lan, nan bag lan, kote m te store li an. E m ap bezwen yon sizo, yon papye napkin pou m koupe ti napkin pou m mete anndan pot yo, paske se nan pot yo m pral mete yo. M ap mete yo anndan pot yo, epi pou m mete tè, pou m mete tè sou yo. Konsa. So, bon, pou de bagay m mete l konsa, m fè l konsa. Premyèman, pou tè an pa tonbe nan ti tou yo, anba plat yo. So, wè ti tou yo? And second reason is, pou lè m mete dlo ladan, pou dlo an poze anba l, avan li soti. And then, tè mwen m pran, se tè dèyè kay lan, m pa achte tè, ki melanje avèk compost mwen, fimye mwen, melanje yo ansanm, and men kòman l parèt. Nice and richy. Rich of nutrients ladan, bon nutrients ladan. Epi m ap mete li nan, m pral mete yo nan ti plat yo, nan ti gode yo. Dakò? Okay, I filled up the pot with the soil. And don't forget, add a little water, mix up the soil. Mete yon ti dlo ladan ni, nan tè a, melanje l avan w mete l nan pot la. Ok? Alright, so, m ap ouvè bagay yo, yè m te tcheke yo. Mwen wè yo gentan gen rasin ki fè lè pou yo te plante deja. Ann ouvè yo pou n wè kòman sa ye. Wè, yo chanje koulè jòn. Depi w wè kòman sa ap chanje koulè, sa vle di seed lan, grenn nan, li menm tou kòmanse ap grandi anndan li. So, pa bliye sa. Ok, jodi an fè l 9 jou, le 19, e nan jodi an la, jodi an ki jou? Jodi an 27. Ann ouvri li. And gade. Wè, youn gentan pete, lòt yo gentan ap fòme nan lòt batch lan. Bon, m ouvè lòt pake an. I need two hands for this. Ok, toujou menm jou an, yo toulède m te mete yo nan sa. Ann gade kòman sa ye li menm. Wow! Gade, youn gentan ouvri. Well, so, m ap jis pran ni. M ap fè yon ti tou nan tèt, nan, fouye ti dwèt ou ladan ni. Yon ti dwèt nan mitan pat yo. Nan mitan an, just mete yon ti tè tou. E talè nou pral mete plis tè sou yo. E sa k fè yo ba konsa. So, pa fouye yo twò fon. Just enough pou rasin nan ka antre anba tè a. Ok. Kounye a, m ap just depoze yo nan ti tou a. Alright, make sure ti rasin nan rete anba. And then tèt lan pouse pa anlè. So, wè gwosè rasin yo gentan fè? Ok, rasin anba, tèt lan anlè. So, pou rasin nan ka kontinye plonje anba tè li menm. Ok. Ok, kounye a la, mwen just pran tè. Jan m di w, mike, fè yon ti mike tè an tou piti. Just pran tè, ajoute sou li, fin plen li. Pa mete an bann ladan li. Se nou gen pou n mete tè sou yo ankò. And just kouvri li. Lè yo kòmanse ap grandi, nou gen pou n mete plis tè sou yo. Look at this big bumblebee. Yon gwo myèl vin la, li genlè l ap gade sa m ap fè an. Vin gad kòman pou m ap fè flè pou li, m ap fè jaden pou li. M ap prepare bèl pye pòm pou li, pou l vin manje. And next thing pou fè, dènye sa pou fè, se jis pran ti dlo, mete yon ti dlo ladan yo. And chanje napkin nan ba yo, just, ou kwè dlo an kaye nan tèt li, ou mèt kite yo, pa bezwen mete bann dlo ladan yo. Ok. Yeah, just mete yon ti dlo ladan yo. And kounye an, next process lan, se mete l deyò, kite l deyò. Epi, pou yo grandi. Ok, so this is it for now. We're just gonna wait for them to stop sprout and we'll see. Ok, yon semèn apre, nou kapab gade, nou wè, men ni. Ah, sa bèl anpil. Nou wè ti pyebwa sa? Pa gen mouri pou li, li sove. Men yon lòt ankò. Wè, li toujou gen ti grenn nan nan tèt li. Ok. Gade yo, gade yo, gade yo. Sa li menm, ah, m poko wè l ap parèt, men li anba tè a, li gen pou l vini. Gen lòt toujou ankò ki gen pou vini dèyè an la. Men, jan m moutre nou an, only one week it takes. After transfer it to the pot, and gade gwosè yo. Alright. Beautiful. Ok, so nou wè pwogrè ti pye pòm yo gentan men wotè, yo gentan byen wo. M ap kontinye grandi yo. Men pou kounye an, jan m di nou an, se retire l lan, plant lan, lè nou achte li, koupe l, fè yon jan pou nou pa domaje grenn yo anndan pòm lan. And then transfè l, mete l nan yon bag, mete l nan yon napkin, fè yon ti mouye l, mete l nan yon plas pou l ka konsève li. Oubyen nou kapab mete l nan frijidè, nan frijidè an, also kapab ede li toujou jwenn yon ti frechè ladan l pou l ka grandi. And moman li ouvri, rasin nan kòmanse parèt, mete l nan tè. Epi apre yon semèn, li sipoze moute. Ok, and pa twò lontan, w ap gen pòm jan w bezwen nan. Jan w te renmen nan, jan li byen dous nan bouch ou, e w ap gen pye pòm pa w nan lakou w, nan jaden w, ou ka fè zanmi w kado, ou ka fè fanmi w kado, e ou kapab vann li tou osi. Se chwa pa w. M ap di nou mèsi dèske nou te branche ansanm avèk mwen jodi a, pou nou wè ki jan de pwogrè n ap fè bò isit lan, m ap moutre nou kòman pou nou fè jaden dèyè kay nou. Mèsi ankò. And si nou poko abòne, abòne avèk chanèl lan. Like, pataje li avèk zanmi nou. And fè zanmi nou pataje l avèk lòt zanmi yo. Pou nou kapab devlope nan fè jaden natirèl dèyè kay nou. Ok? And thank you. I'll see you next time.